Hello, hello, bonswa tout moun, bonswa entènèt. Ti videyo sa a, mwen fè li, se konsènan la Nourèl, nou wè chak fen dane, dèfwa, gen anpil kesyon k ap poze e gen diskisyon ki fèt, paske la Nourèl pa vrèman revele nan Labib kòm jou la nesans de Jezi Kris. E sa fè gen anpil kretyen, dèfwa selon kwayans yo, selon lafwa yo, yo diskite, e emosyon yo konn tèlman wo, yo di ke se fèt dyabolik. Yo di se yon fèt dyabolik li ye, men sa depan de lafwa w, kwayans ou, mwen dakò w ka pa rive kwè, men pou respè a, kanmenm, nou pa ta bezwen rive jiske la pou nou ta di se yon fèt dyabolik li ye. Rezon, paske Jezi Kris gon jou li te fèt. Menm kan Labib pa di l, men selon lèzekriti, Labib fè w konnen ke Jezi Kris te fèt nan epòk kote vil lan te vrèman okipe, pa t gen plas nan otèl pou Mari te jwenn pou l te akouche. Sa fè w santi te genyen aktivite, te gen yon fèt oubyen te gen yon bagay ki te toujou konn fèt. Sa pa t deranje Jezi Kris pou l fèt nan jou sa. Pandansetan, te toujou gen fèt, te toujou gen aktivite. Jezi te gen, li granmoun, li ka chwazi fèt nan lè l vle. E apre sa, remak mwen fè, alò mwen pa vin nan batay avèk kwayans pèsòn. Sèlman, mwen t ap renmen nenpòt fason w panse, nenpòt kote w ta ba avèk videyo sa, ou kapab kite yon kòmantè, sa ap fè nou di byen, kèlkeswa fason ke w panse, selon lafwa w, selon kwayans ou, ou kapab kite yon kòmantè anba videyo a. Men, sa nou konnen toutmenm, nou konnen Jezi Kris te fèt, paske si nou kapab kwè nan lanmò Jezi Kris, se paske Jezi Kris te pran nesans. Jezi Kris te pran nesans, e nou konnen l ale, l ap vin chèche nou, nou menm lè kwayan ki kwè nan Kris, nou konnen l ale, l ap tounen, l ap vin chèche nou. Men nou menm, nou ta sipoze selebre lamò de Jezi Kris chak jou, e nou ta sipoze selebre la nesans de Jezi Kris chak jou, pa lanmou ke nou gen pou Bondye nan fason ke nou ap adore l toulèjou, ba l glwa li menm sèl merite. Ka di Bondye mèsi paske li te chwazi pran nesans sou tè a, epi pou l te kapab vin sove nou, epi l mouri, epi li kite yon gwo eritaj pou nou, lè kretyen, lè kwayan ki kwè, kote chak jou lè nou peche, lè nou komèt inikite, epi n ale o pye de lakwa, n al priye, n al mande Bondye padon. A vle di ke Jezi Kris te pran nesans. E menm kan nou pa t konn jou a pou respè, paske nou wè tout istwa de lòt kote ki ekri oubyen pou yon kilti, yon peyi kèlkonk, nou toujou anbrase istwa yo, nou di se gran zansèt yo ki ekri yo, ki kite yo pou nou. Nou kwè, nou panse pa gen manti nan yo. Men, mwen kwè tou, pou yon sovè ki te fèt, m pa kwè pou jou sa pa t ekri, pou dat sa pa t ekri, se bon. Pou epòk lan, men menm kan petèt jou yo gen dwa pa t menm jan avèk nou, gen dwa pa t, yo pa t moun lontan yo, gen dwa pa t menm jan avèk nou pou le moman, oubyen yo pa t ale sou menm liy ansanm avèk nou. Men toutmenm, yo p ap fè erè pou yo pa t konn ki epòk Jezi Kris te fèt. E alò, nou menm, nou kapab selebre fèt nou chak ane lè nou fèt, men la nesans de Jezi Kris nan lavi kretyèn, se chak jou ou kapab selebre l. Menm jan ou kapab ap itilize lamò de Jezi Kris, san Jezi Kris lan pou mande padon, se de menm ensi, ou kapab toujou selebre la nesans de Jezi Kris, ou di Senyè mèsi paske ou te asèpte vin sou tè peche sa, ou pa t merite sa, yon flè de woz konsa ki pou vin pile anba pla pye, ou konprann, pa de mo, ou kapab toujou selebre la nesans de Jezi Kris, menm kan ou pa konn jou a egzakteman. E nou kwè tou, p ap gen yon gran erè ki kapab fèt avèk moun ansyen yo, kòmsi pou yo pa ta konnen ki dat Sovè a te fèt oubyen epòk lan kanmenm. Nou ta renmen di ke l t ap pli saj pou lè kretyen ta fè mwens diskisyon. Nou pa ta bezwen diskite paske li vin pa fè sans. Lè n diskite sou la nesans de Jezi Kris, li fè w sanble w te ka diskite tou sou lamò de Jezi Kris, Jezi Kris pa t mouri tou. Gen fason nou wè diskisyon yo tèlman elve, fò ta di moun yo prèske vle di w Jezi Kris pa t fèt. Tèlman gen moun selon jan kwayans yo, emosyon yo fè yo santi yo pandan moman y ap diskite a, li ta sanble ke Jezi Kris pa t menm pran nesans. Alò, n ap ankò plis saj, jan ke nou di w lan, pou nou ta konprann les choses un peu différent, avèk plis sajès, menm si nou renmen Bondye, nou pa ta renmen melanje l, men avèk plis sajès, si toutfwa ke Sovè a te fèt nan epòk lan, pou nou pa, an menm tan, pou nou pa di se fèt dyabolik li ye. Selebre lamò de Jezi Kris chak jou, selebre la nesans de Jezi Kris chak jou, mwen wè l ap ankò mye pou ou menm ki gen konfizyon, paske, e menm kan nan epòk sa, ou ta renmen selebre la nesans de Jezi Kris, menm kan se ta epòk lan vre, men pa ki fason. E tout bagay gen yon fason, fason fè l, se konsa tou li kapab devni yon peche. Se tou senpleman paske nou pa bezwen okenn maji gridi pou nou adore Jezi Kris, se jis e pa de mo siplikasyon, pa de mo amou, damou, pa de mo an fason, sa depan de jan w kapab kominike avèk Sovè a, epi ou selebre la nesans de Jezi Kris. Nou espere ti videyo sa pa deranje kwayans pèsòn, pa deranje lafwa pèsòn, ke nou kapab jis kite yon kòmantè anba. Ke Bondye beni nou. A byento nan lòt ti videyo.